Salut tout moun! Mwen se Makak Stereo, makak paske m lèd, stereo paske m sonnen byen. E ti videyo sa a, m vle di nou kontinye fè efò. Kontinye fè efò. Li ta bon pou nou ta defini efò. Wi, efò se yon mo ki soti nan laten, ex fora. Montre fòs ou. Montre fòs ou. Men kòman ke ou ka montre fòs ou? Montre fòs ou se lè ou gen 100 dola epi ou deside depanse 80 ladan l epi ou sere 20 ladan l. Ou sere 20 an pou lè bagay yo pa bon. Se lè kòmsi ou ta manje yon pla ki koute 200 dola epi ou deside manje yon pla 100 dola. Epi ou ekonomize lòt 100 dola. Efò a tou se lè w leve nan kabann kòmsi w fatige. Pa santi w te ka leve non men lè w panse kòmsi bil yo dwe peye, ou dwe fè pwogrè nan lavi w, ou dwe kòmsi ekonomize, ede tèt ou, ede lòt moun, epi w leve, ou fè yon efò nan kabann nan w leve, sa vle di w ap fè efò. Efò tou se lè w deside w di kèt jan m ap viv la bagay yo pa bon non fò m fè yon jan pou m chanje bagay yo. M pa gen travay, m ap kòmanse pale avèk kèk nèg pou m di yo ede m chèche travay paske m pa ka rete nan sitiyasyon ke m ye an. Sa sinifi w ap fè efò. Wè, w ap fè efò. Gon bagay ki frape nou anpil lontan, e paran yo pa t bezwen anpil bagay, kòmsi si w ap gade, ou wè paran yo, gen paran ki menm pa t menm konn, si w ap chèche nan yon seri de fanmi, menm foto w p ap jwenn. Te gen yon vi senp, kote moun yo te gen tout bagay bazik lan ke yo te gen pou yo viv, ou konprann. Se vre yo te ka manke yon seri de bagay, men, gen bagay yo pa t manke. E gon bagay ki bon, ki toujou egziste tou, ki te rele pwosperite kontini. Pa egzanp, yon kote ke paran an te genyen, pitit lan vin gen plis, pitit an plis vin genyen, ou konprann, pitit pitit vin gen plis toujou, ni o nivo edikasyon, ni o nivo byen, ou konprann. Men, nou vin rive yon bagay kote ke nou vin wè nan jenerasyon sa a, gen moun k ap viv menm pi mal ke ansyen paran yo. Gen moun jounen jodi an ki pa gen sa pa ansyen paran yo te gen, ki te gen pil bèf, pil tè, pil kay. Jenerasyon pa nou an, gen moun k ap viv pi mal ke ansyen paran yo. Okontrè, ki pa menm gen espwa de vi. Lontan, te gen yon bagay lontan. Si w t ap dòmi, eseye reveye w. Kòm nan ansyen videyo m te di l deja, lavi bay nou, ba nou twa kalòt kote ke diplòm yon nèg pa vo menm bagay lan. Paske kounye a la, nou ap viv nan yon jenerasyon ki gen plis diplòm. E nèg pa ka marye konsa konsa tou. Nèg ou pa ka travay pou di ou pral pran pansyon. Ou konprann? A di, nou vin gen yon jenerasyon kote ke w ap etidye, men etid w ap fè an, se kòmsi diplòm nan pa yon garanti vre lè w fini, ou gon kote w pral antre, ou pral travay. Nou viv nan yon jenerasyon kote ke nèg lan fè fas avèk yon ti djòb, si l pa kouri pran l, gon lòt k ap pran l, paske tèlman kòmsi bagay yo pa bon. Men mwen menm nan videyo sa m di w kontinye fè efò. Kounye a la, si m ta mande w vi w ap mennen kounye a la, èske w ap byen pase? Nan langaj pa nou an nou toujou di kòmsi nèg la ap byen pase. Èske w panse ke w ap byen pase? Èske w panse w ap byen viv? Èske w panse w ap byen touche? Èske w panse kòmsi lajan ke w ap fè la a, e se lajan kòmsi ki ka rezoud tout bagay ou? Bon, mwen menm si m t ap reponn kesyon sa a, avan w reponn li, m t ap di non. Non, paske, bon, pou sa nou bezwen yon ti kras istwa, nou bezwen yon ti kras ekonomi tou. Selon endikatè byen byen resan, antre 20 a 40 an, yon nèg se laj kòmsi pou w ta ap byen viv. Se laj kòmsi kote ke w ta dwe gen yon bon travay, ou ta dwe gentan gen yon pwofesyon, ou ta dwe gen fwaye w, ou ta dwe gen madanm ou, pitit ou. E ou ta dwe gen yon kont an bank ki gen lajan ladan l, ou konprann? Ou ta dwe kòmsi gen asirans ke vyeyès ou an li p ap mal pase. Paske lontan te gen yon bagay, lontan te gen yon modèl bazik. Modèl bazik lan ki sa l ye? Kote ke ou te etidye, ou rantre nan yon inivèsite, ou pran diplòm ou, e menm avan w fini an, te gentan gen yon seri de antrepriz, pòt yo ouvè, yo nan fil, y ap tann ou pou w fin pran diplòm ou epi pou w antre travay. Men, m ap di nou sa, modèl bazik sa a, si w panse l egziste toujou, l pa egziste. Li pa egziste ankò. N ap viv nan yon jenerasyon kote ke w ap etidye, se asirans sa ke w pa genyen. Aprè etid mwen an, m pral antre yon kote m travay. Si w poze jèn yo kesyon, y ap reponn ou konsa. Pa gen yon asirans vre lè l fini l ap jwenn yon travay. Li ra, se kèlke nèg ki ka gen asirans sa. Swa ke moun nan deja gen yon moun li ki nan yon antrepriz, ki deja nan, ki gen opòtinite sa. Lè l fin frape, li pran diplòm nan, li ka bagay. Men, li ka al nan yon djòb. Men li ra. Nou viv nan yon jenerasyon kote ke nou menm ap doute lè nou fini kisa nou pral fè. N ap viv nan yon jenerasyon kote gen anpil moun ki kite pwòp peyi yo, pa egzanp nou menm kòm Ayisyen. Ou konn kite pwòp peyi w, epi lè w rive nan aletranje, diplòm sa a ou mete l yon kote. Ou mete diplòm nan yon kote pou w ap kesyone tèt ou dabò de djòb w ap fè. W ap analize ke w pa t etidye pou sa. Sa vle di nou viv nan yon jenerasyon kote ke mond lan chanje. Mond lan chanje se pa kòmsi ou menm ki koupab. Mond lan chanje, ou pa ka anpeche l chanje. Men ou gen yon responsabilite kòmsi lè mond lan chanje ou menm pou transfòme w. Sa vle di ou chanje fòm de voir les choses. Ou chanje fòm de viv reyalite an. Si mond lan chanje, antrepriz yo ap chanje. Antrepriz yo ap fè yon moun fè travay de 5 moun. Antrepriz yo ap fè yon jan yo menm pou yo peye w mwens kòb, pou yo menm pou yo kontinye gen kapasite pou yo reziste, paske lè w fè efò, se paske gen sa k rele rezistans. Efò a se sa. Men yonn nan bagay ki enpòtan nan vi an, ou sipoze konnen ki kote rezistans sa yo ye, ou menm pou kontinye fè efò. M swete ke w pa rete nan modèl bazik lontan an, ki panse kòmsi etidye, e antre nan inivèsite, etidye, gon metye, pran yon diplòm, epi kounye a la w pral travay, ou pral fè pil kòb, ou pral achte machin, ou pral achte kay ou, tout bagay, epi ou pral annik chita w poze w, epi ou pral pran pansyon. Non, retire bagay sa nan tèt ou, bagay sa fini. Modèl bazik sa, li pa egziste ankò. W ap viv nan yon tan kounye a la, pou pa sispann fè efò. W ap viv nan yon tan kote ke pou pran bagay yo serye, pou di, pandan w ap etidye, pou wè ki ti biznis ou ka met sou pye pou fè lajan. W ap viv nan yon jenerasyon kote ke ou pa gen yon asirans lè w pran diplòm nan, ou pral antre nan yon antrepriz pou fè kòb. W ap viv nan yon jenerasyon kounye a, ou pa gen yon asirans yon moun ka ede w. W ap viv nan yon jenerasyon kote ke prèske dèfwa ou oblije bliye tout bagay pou ou panse ke se sèl ou menm ki sou tè an, se sèl ou menm ki dwe deside kisa w pral fè, kisa w dwe fè avèk vi w. W ap viv nan yon jenerasyon kote ke efò an, gon bagay ki enpòtan, ou dwe klè avèk sa w vle fè a. Konprann? Ou dwe klè kòmsi, si w se yon nèg ki entèlijan anpil, kisa w ka di? Menm lè w ta nan yon travay, ou ka di, bon, m ap fè kèlke zane, m ap jere yon ti kòb, epi m pral montre pwòp biznis mwen, m pral monte pwòp biznis pa m. Monte biznis pa w la pa vle di ou pral kite travay ou ladan l lan. Paske m ap di w sa, bagay nèg entèlijan, li gen dwa rete nan, li nan yon djòb, l ap reziste, l ap fè kèlke zane pou l fè yon kòb, jis pou l monte yon ti biznis pa l. W ap mande bagay k ap gou anpil, lè ke w gen pwòp ti biznis pa w epi w ap travay ankò. Sa vle di, ou gen yon salè w ap resevwa, epi w gen pwòp ti biznis pa w k ap ba w yon libète finansyè tou. Videyo m yo, m toujou fè yo pa rapò avèk eksperyans pa m. M swete ke kòmsi jèn nou yo pa viv nan modèl bazik lan. Reveye nou. Modèl bazik lan pa egziste ankò. Rantre nan yon inivèsite, pran yon diplòm, soti travay, achte kay, achte machin, jere fanmi. Modèl sa a pa egziste ankò. N ap viv nan yon jenerasyon kote si nou pa fè efò, nou cho. M ap redi nou sa, mond lan transfòme, mond lan chanje, men ou menm tou ki sa k pase? Ou gen yon responsablite tou, lè bagay ap chanje konsa, lè mond lan ap transfòme konsa, ou menm tou, ou gen responsablite pou w jwe wòl pa w la. Kòmsi pou analize bagay yo epi pou di a non fò m pran de desizyon. Pa rete nan yon kad kòmsi yon moun ap ede m. Ou wè si yon moun ede w, pran sa l ba ou a, pran èd li ba ou a e pwofite l byen. Pa kite l mal pase. Paske jodi an l ka ede w, demen li gen dwa pa ka ede w. Ou dimwens demen li gen dwa pa chwazi ede w. Pa rete nan modèl bazik la. Kontinye fè efò. Efò a, pa bliye m di w sa, efò a se lè ou gen 200 dola, ou te ka al yon kote ou depanse tout 200 dola, men ou depanse 100 dola. Ou sere 100 dola pou ka fè ekonomi, demen si Dye vle pou monte biznis ou, pou gen kòb, pou ka viv yon vi plizoumwen. Efò a se lè ou fatige, ou pa santi ou te ka leve al travay, men ou soti. Malgre sitiyasyon, malgre jan bagay yo ye, ou soti ou al travay pou peye bil ou, pou ede tèt ou, pou ede fanmi ou. Efò a se lè ou p ap travay, epi ou kòmanse pale a zanmi pou di yo, ede m chèche yon travay. M bezwen travay, m ta renmen ede tèt mwen, m ta renmen kòmsi reyalize yon seri de bagay. Efò a se lè tou, malgre jan sitiyasyon yo ye, malgre edikasyon ou wè kòmsi ou genyen, w ap fè fas a yon seri de bagay, efò a se lè tou, ou leve, w al lekòl, w al swiv kou. Efò a se lè w deside w al aprann yon metye. Se sa ki efò a. Se yon sakrifis ke l ye, men demen si Dye vle w ap wè rezilta a. Men tou, pa bliye m di w sa, pa viv nan modèl bazik la, paske l pa egziste ankò. Modèl bazik ki se te antre nan yon inivèsite, antre nan yon kote, ou pran yon diplòm, epi w soti w al travay, ou fè kòb, ou achte machin, ou achte kay, ou viv yon vi meyè. Modèl bazik sa l pa egziste ankò. Wi gen opòtinite kòmsi ou ka sòti, ou pran diplòm ou, ou rantre yon kote w al frape. Men, pa bliye jan m di w lan. Pa viv nan modèl bazik la sèlman. Toujou panse ke w ka fè ti djòb ou, ou ka monte ti biznis ou, ou ka wè lavi w, pa egzanp, nan 10 an, nan 20 an, nan 30 an. Ou sipoze analize sa. Toujou panse kòmsi, e si m gen 100 dola jodi an, menm lè m ta pral touche nan mwa k ap vini, 100 dola m gen an se li k pou tout vi m. Pa depanse tout. Depanse yon anpi, se yon ti bagay. Pa janm panse kòmsi tèl moun pral ede m. Men panse avèk tèt ou dabò, gen yon responsablite anvè ou menm. M pale an konesans de koz. Dèfwa mwen menm m konn mete kòmsi tankou se sèl mwen menm k ap viv nan mond sa a. M bliye tout bagay, m bliye tout moun. Epi m ap pran de desizyon pou mwen. Ki desizyon ki ka ede m? Ki desizyon m ap pran k ap an favè mwen menm? Pa bliye modèl bazik lan. Si w ret ladan l w ap nan gwo cho. Pa bliye, modèl bazik la, si w ret ladan l w ap nan gran cho. Kontinye fè efò. Pa bliye efò yo, jan m di w lan. Pa bliye, e mond lan l chanje. Lè mond lan chanje, ou menm ou dwe transfòme tou. Chanje mòd de vi a, chanje fòm ke w ap viv lan. Wè kijan mond lan epi itilize estrateji. Estrateji nan sans bagay yo vin pi konplike pou ou, ou menm tou w ap etidye bagay yo, w ap analize yo pou wè kijan pou amelyore vi ou tou. Kòmsi pou bagay lan, pou lavi sa, pou sitiyasyon yo pa fè ladènyè sou ou. Pa bliye, se te Makak Stereo. Lè ke m gon yon ti refleksyon, m ap toujou pote l ba nou. Mwen se Makak Stereo, Makak paske m lèd, Stereo paske m sonnen byen. Salut avèk nou tout, m panse ke n ap retwouve nan yon lòt videyo. Ale la.